Yes. Se mwen sa pou fè non mesye nan vi sa mesye. Tout ti fich ou fè, yo boule. Ane sa la mwen menm, koup dimoun sa k rive la mwen menm. M ap gade mwen si jwèt sa e dyab li gen ladann, m ap wè mwen avè l kiyès ki pi dyab. Tout djodjo boule. W ap jwe viktwa yon ekip la pèdi 5 0. Se! Yo! Sa k gen menn? Yo, m ale, m ale, m ale. M te di w m ale. Ata mwen avè w la, ou toujou cho, sa k pase menm? Ayo, a monchè, m ap gete wè kou, ou gen yon telefòn, m ap ekri sou WhatsApp menn. Oh, gade bèl ti bagay. Oh, sa k pase menm? Kote w prale menm? Kranpon serye, kranpon serye. Yo. Mayo, vini monchè, mayo Brezil. Sa k pase, sa w fè, sa w fè? Yo, a, monchè. Ou konn koup di mond nan o Qatar ane a? Ah, tout moun konn sa monchè. Bwa kale. Ou pa wè mayo Brezil mwen sou mwen? Wi, oh, mayo Brezil sou mwen. Epi, sa k mwen valiz nan do, kote w prale, sa k pase? Anben ane a la Brezil la chanje wi. Sa Brezil la gen kounye a la? Yo, m ap gete ekri sou WhatsApp. Ah, pa la, sa mwen avè w la, pale avè m monchè, oh. Prese mwen. Pale avè m monchè, pale avè m, pa fè tèt cho, pale avè m. E pa patnè m ou ye? Si te ekri m pou m al jwe pou li. Si te ekri m pou m al jwe pou li.